Moun nan kale w, se kòmkwadire m ta vle di w se yon kamyon k frape m. Tout zo nan kòt mwen kraze. Mwen m ap mande madan Leyon èske se yon kretyèn li ye, èske se yon kretyen, kisa l fè, kisa moun nan pran nan bat gason? Kisa pou yon fanm jwenn nan pran plezi bat gason? Madan Leyon si tèlman kale m, fò ta di se yon kamyon ki sot Okap ki frape m. Bon, lapli sa menm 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 menm. Lè nou bezwen lapli ou pa tonbe, lè nou pa bezwen w se lè w tonbe. Wouyy, doulè ap fè m mal wi, e pa de fè m mal l ap fè m mal. Fò m al chache yon jwenn yon medsen fèy wi. Frè m! Si m pa jwenn yon medsen fèy pou ki rale mwen, m p ap bay semèn nan. O o, apa w ap pale pou kont ou? Sè m, kijan w ye? Mezanmi, se eh! L ap fè m mal. Ou pran nouvèl la? Ki bò k fè w mal konsa? Bò figi a oubyen bò ponyèt ou? Do a w manyen an, do a w manyen an. Mezanmi o! Kijan w ye sè m? Mwen la wi. Bon m ap chèche w bò anba m pa jwenn ou, epi se tonton Masèl ki di m ou la wi. Wi ebyen se la m chita depi maten m wè lapli ap farinen, ou konnen bagay la si tèlman ap fè m mal, m te kouche lakay la, kounye a la m oblije deplase, m vin chita la pou m fè yon panse avèk lavi. Ayy! Woy! Mezanmi! Apa tout la nwa? Anben kou m pran konsa, kou m pran. Apa fi a krabinen w nèt. Men fò m di w frè m, m jwenn a manzè. M jwenn a, wi wi m jwenn avè l, m pale a manzè, m kase met nan men manzè. E m poko fin a manzè non, m ap jwenn a manzè. Men frè m, bon nan kisa w te ye avèk manzè pou l bat ou eta sa? Ou jwenn a, ou jwenn a madan Leyon? Wi m jwenn avè l. M pran nouvèl la. Ou pa t di m sa. Enben m konnen. Moun bò anba yo di m sa. M al ka, m al jwenn a manzè, m al lakay li, m mete pou li. W al lakay madan Leyon? Wi, m mete pou li. E ou l ka bat, manzè pa ka bat mwen, mwen menm. E se pou manzè veye zo l. E sa k fè m vin kote w pou m konnen egzatteman èske se sa sèlman, nan ki sa w te ye avèk manzè. Ke pwoblèm m tande k genyen an, mwen menm pou m ka kontrekare avèk manzè. M ap jwenn a manzè. M p ap kite l konsa. Hein! Nan fanmi nou, moun pa bat moun, moun pa fè frekan avèk fanmi nou. M p ap kite pou manzè. Sè mwen, m pa gen anyen ak madanm nan. Madanm nan pou yon rezon, pou yon lòt li pa vle wè mwen. Madan Leyon si tèlman bat mwen. Bon franchman mwen map mande madan Leon èske son mò radi oubyen èske se kèk mò frekansite madan Leon se pa de kou non li banm sèm. Son fanm ki anraje wi. Map montre manzè. Se sak fè m bezwen konnen èske w pat achte kredi nan men manzè w pat peye oubyen m pa konnen si w te achte wayal a manba ou pat peye mwen menm poum peye l epi poum jwenn a manzè. M pap kite sa pou li. Mwen menm sè mwen m pa moun ki konn achte kredi nan men moun. Madan Leyon se wè l wè mwen, m wè Madan Leyon, m pa konn Madan Leyon ni an pent ni an penti. Yo di m se mòn nan, moun nan Nò l ye, m pa konn madanm nan. Madan Leyon wè mwen, m sot achte yon gaz pou madan Jina, madan Leyon wè mwen, li sanse fè kadejak sou mwen. Depi lè sa madanm nan sèvi m yon pèsekisyon. Depi lè sa madanm nan sèvi m yon pèsekisyon nan bouk la, e pa kredi m pa achte kredi nan men madanm. Men èske se paske, bon frè m, ou kòm ou di m ou pa gen, se pa yon rezon pou yon lòt, men se ba la se pa rezon pou lòt sèlman li genlè ye non, men genlè madanm nan te bezwen. Mwen m ap mande èske se pa kèk moun nan zòn nan ki rayi mwen? Paske w konnen moun nan bouk la yo pa renmen lè moun ap fè pwofitè. Siman jaden an m gen nan zòn nan, moun gen dwa ranje avè l pou yo fè l elimine m. Men e pa madan Leyon yo t ap voye sou, padon wi pa, se pa madan Leyon yo t ap voye sou do pye w. Manzè, m tande manzè pa bon moun menm de nati wi. Manzè pa bon moun non. Si w anraje wi. Yo di premye mari l la, alò youn nan nèg li yo, se bon premye, yo di e sa l te konn fè misye. Hey! Yo di e sa l te konn fè l. Li te konn bat mari a? E sa m tande. Men se pa Leyon. Hein? M pa kwè se Leyon non. Bon, youn ladan yo, yo di Leyon te konn fè sa tou. Li te konn bat Leyon. Siman premye nèg la, siman premye nèg la, w ap pale e, kijan nèg sa te rele? Kasayòl? E pa Kasayòl non. Idovik. Siman se Idovik. Eh, bat Leyon. Enben, manzè menm e nèg li t ap konte Yo menm di m li pè Leyon. Hein? Yo, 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 ou tande? Li pral fè yon gwo lapli. Hein? Wi, lapli a kòmanse pa. Bon, mwen, se paske Bondye p ap fè travay li. Si Bondye t ap fè travay li, fò se yon pyè loray ta fout tonbe sou madan Leyon. Non, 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 se mwen menm k ap jwenn avè l. Ou pa bezwen okipe l. Ti sè m tande, se ti sè m ou ye, tande. Ou wè zen sa, li twòp pou ou, e timoun ou ye. Kite m degaje mwen antanke moun ki pase lagè 14, moun ki pase o Vyetnam, kite m degaje m mwen gouye anba zen m pou kont mwen. Bon, ou te kapab kon se pil fò tout sa, gade eta l mete w, ou te kapab, hein? Ou pa menm kapab, ou pa ka, bon, ou pa ka fè anyen, ou pa ka fè anyen, ni ponyèt ou, ni anyen ou pa ka fè frè m. W ap vin di ki gè 14 ou pase. Ou pa menm pase gè 1, ou ka pase gè 14. Men se jan l sezi m nan, se jan l sezi. Madan Leyon pa ban m chans non pou m leve ponyèt mwen non. M tande menm. M bale li baw, li baw. M tande li menm bat ou nan prestikil ou. Yo di l frape prestikil ou tou. Wi. Pou kite madanm nan pa frape prestikil ou? Men li mare m sou yon chèz, sa w vle m fè sè m? Li mare m sou yon chèz, ou konnen l pi gwo pase m. Men ou pa dwe kite l frape ti prizon w. Hein? Menm lè moun nan ap bat, se gason w ye, l ap voye kou, bare kò w, fò w pwoteje kò w. Alò, ou pa pwoteje ni ti prizon w, ni menm nan figi w li bat ou. Bon, ou menm menm, tande, bon, nan kisa w ye la? Nan kisa m ye? Nan zafè frè m. Non, non, se pa sa. Apa m tande, apa m tande nèg yo di ou t ap benyen bò rivyè a, yo jwenn w ap benyen san kilòt. Oh, mwen menm frè m san kilòt. Konbyen fwa m di w lè w vin nan zòn nan, moun bò isi yo se moun ki pale. Yo pa wè, yo pale. M pa bezwen mande w si yo wè. Men, m twouve kòmsi, pou laj ou sè mwen, si w vin nan zòn nan w al nan galèt la bò rivyè a w ap benyen, m pa wè poukisa pou w pa met kilòt sou ou. Men m pa t ka al a sèvyèt la sou mwen pou m ap benyen a sèvyèt la, frè. Se nan yon ti kwen m ale. A, frè m, ou pa bezwen fè jalouzi. Ou gen kilòt sou ou? Hein? Ou gen kilòt sou ou la? Ou kwè? Ban m wè. Ah frè m, ah frè, pa fè sa. Talè. Men sa m ap di w la, ou pa gen kilòt. Kite m di w, kite m di w. W ap fè moun pale m mal. Ou konnen e bagay sa m pran kot manman m. Gen de lè m, frè m, ou pa bezwen rive la. Ann pale de bagay madan Leyon frè m. Kounye a ou pale anpil ou bezwen nou fè la. E m ap regle biznis ou avèk madan Leyon. Kounye a w ap vire bagay yo. M pa renmen sa. M p ap rete non, kot Leyon m ap moute la. Gade, menm bò zòrèy ou kite madanm nan bò kou. Gade, gade. Èske w wè? M pral moute kot Leyon, m pral esplike Leyon bagay la. Antouka, mwen menm, di w gon sè, si madanm sa pa t konnen m, e l deja wè ki moun mwen ye, m s on chyen anraje, se mwen ki ti chyen anraje nan fanmi an, m ap jwenn a manzè. M p ap kite sa pou li non, ou mèt pale. E sa fè madanm sa pa al nan kòlèt li, ou pa nan yon moun konsa. Bon, bon sa w al fè nan fanm konsa frè m? M wè depi manman m mouri a, ou tankou w vin yon deloryòm, m pa konn sa k pase w. Ou nan Suzanne, ou nan Magali, ou nan Kòkòt, sa k pase w la frè m? Epi pou w al tonbe nan madan Leyon sa, hein, gwo kamyon mak sa, hein, gwo kamaz sa, hein? Pou se kamaz sa w ap w al tonbe sou li? Epi frè m, bon si pa malè fi sa t al chita sou ou, li t ap touye w nèt wi pou fanmi an. Antoulèka sè mwen, kit madan Leyon vle l, kit li pa vle l, m plimen, m plimen nèt. Woy! M plimen. M plimen l vre wi. Se pa e vle m pa vle bagay la, m plimen l wi. Ou plimen, bon, pa a kisa, plim poul? Se plim poul ou te pase sou li? Bon frè m, m konnen. Frè m p ap pale afè w men m konnen ou bon ou pa kanpe frè m ou pa ka bay anyen. Madanm nan pa yon poul ou plimen l, plim poul ou pase sou li. Bon. Menm lè m menm lè frè ou foubi ou foubi. E pa foubi, e pa foubi. Mande madanm lè w kwaze avè l, li pa fè diskisyon avè l, mande l si m pa plimen. Woy. M ap rete, m ap moute, m ap desann. Lajan w li manje, ou pa ka bay anyen frè m, madanm nan pa jwenn anyen. Se paske l pa jwenn anyen ki fè l debòde konsa, li bat ou byen bat, paske ou mete sou sa, epi l pa jwenn anyen ki fè l bimon li kale w konsa frè m. M pral moute kot Leyon, m pral pote Leyon plent. Non, mwen k pral pot Leyon plent. Se mwen k, kounye a lage sa nan men m, se mwen k pral pot Leyon plent. Non, ou mèt desann lakay la, ou mèt desann lakay la. Tande, tande, ou mèt desann lakay la, m ap vini. Ban m moute kot Leyon. Mwen menm, m p ap kite sa pou manzè non. Ann ale ansanm. Ou manje pa? M pa pran anyen non. Ou pa tande? Tande. Ou pa tande?